Ce sont les produits à base d'hydroquinone qui causent une dépigmentation rapide de la peau. Sous forme de lotion, savon ou de sérum, ils sont nombreux sur les étagères en attente d'un homme ou d'une femme prête à beaucoup dépenser pour s'en procurer. Cependant, l'hydroquinone est utilisée avec excès dans ces produits, explique le secrétaire adjoint du mouvement Noir et Fier, Jogaldine Saint-Jean. Se yon pwodui ki rele hydroquinone, ke yo te konn itilize nan endistri kawotchou. Sa yo vin remake se ke moun sa yo ki anndan endistri kawotchou sa yo, au fur et à mesure ke y ap travay, yo te kòmanse vin eklèsi. Mèt endistri sa yo kòmanse wè fenomèn nan, donk yo vin analize pwodui ke yo t ap itilize yo, vin dekouvri ke idwokinòn nan, sa l ap fè. Donk yo vin kreye yon sòt dopòtinite pou yo fè lajan e yo vin rantre idwokinòn nan ki pa dwe depase 0.03% nan okenn pwodui ke yo pral aplike sou kò w, yo vin itilize li a plis de 3%, 5%, eksetera, jis rive nan yon moman ke yo pa mete kanti pousantaj ke yo itilize a ditou sou pwodui an pou yo fè de pwodui kosmetik a des fins dépigmentaires. En Haïti, les gens n'utilisent pas uniquement des produits à base d'hydroquinone, d'autres mélanges plus complexes existent pour obtenir un maximum de résultats. Un acte qui n'est pas sans conséquence sur la santé des utilisateurs. Au fur et à mesure ke w ap pase pwodui sa yo, po an ki gen yon epesè X vin redui. Kòmsi epesè po an non sèlman l ap redui, men ou vin atake selil sa yo, sitou melanosit sa yo ki la pou yo pwodui sa nou rele melanin nan ki se pigman po a. Donk, au fur et à mesure ke w ap pèdi selil sa yo, vin gen de tach nwa ki rete e li vin fè po an pèdi elastisite l, d'où des problèmes tankou selulit avèk akne konplike e anpil lòt dèmatoz. Il n'y a pas que les gens au teint foncé qui se dépigmentent volontairement la peau. C'est pourquoi Noir et Fier n'est pas seulement une affaire de gens dont l'épiderme contient beaucoup plus de mélanine, mais ce mouvement concerne la race noire, nous explique le coordonnateur général Stéphanie Charles. La sensibilisation, explique-t-elle, se fera par le renforcement de l'estime de soi dont le manque est à la base de ce phénomène. Nou pa pral met yon presyon sou moun yo pou n di yo pa douko, men se atravè seyans de sansibilizasyon yo, tankou chita avèk moun sa yo, chita avèk psikològ, dèmato, pou di moun yo egzakteman men kisa douko a ka fè. Pou chache konprann tou poukisa moun yo ap douko, paske se anpil ki stigmatize. Touswit aprè lansman an, nou pwojte lanse klèb Noir et Fier k ap fèt chak dènye vandredi di mwa pou fè moun yo reprann konfyans nan tèt yo, pou mande moun yo kenbe koulè yo. Le phénomène de dépigmentation corporelle volontaire ne concerne pas seulement les Haïtiens. Il affecte les Noirs en général. À la Jamaïque, par exemple, sous l'influence d'un artiste, Vybz Kartel, les hommes se blanchissent la peau beaucoup plus que les femmes.